fè la, babe? Ou pa met mayi, ou pa met pistach. M ap fè l kanmenm. M ap reziye m. Fò m fè l. Se sa. M ap fè l kanmenm. Bonjou, madanm Paul. Dam kola byen glase la. Gen kaba la, silvouplè? Byen jele. Depi maten m pako bwè kafe. Depi maten ou pako bwè kafe? E depi w wè m pa bwè kafe sa la, l ban m on viray. Li ban m on soulay. On bèl kabrit, wi. Se sa, konpè. M poko bwè kafe a menm. Enben, madanm Paul, men non, w a bwè kola. Bon, sa konpè. Bianca! Bianca! Depi w tande l pa reponn, konpè, se ke l pa la. Li pa la. Se sa, konpè. Konpè, eskize m wi, paske m pa gen chèz pou m ta ba w chita. Ou pa gen chèz? Non, m pa gen chèz, konpè, se sa. Pa gen pwoblèm non. Ebyen oke, konpè, m kontan wi. Ou wè pa gen pwoblèm? Non, pa gen pwoblèm. Se sa, konpè. Pa gen pwoblèm, konpè. Ok, yon lòt fwa. Se sa, konpè. Dakò. Gade yon biznis! Oh! Mesye! Si chak moun ki parèt la, si 5 te ka vin la, chak sa k vini yo ta ban m 50 goud, oh! M t ap tou antre nan yon ti sòl. T ap bon wi. 25 goud chak jou. Lòt 25 goud la, sa m t ap fè avè l? 15 goud pou yon po de sik, lòt 10 goud la pou yon pake tabak. Mesye! Gade yon biznis! Sa s on koulangyout! Se sa, se sa, se sa. Al lakay ou pou m konnen m renmen w, m ap fè l kisa w fè m konprann. Depi maten m ap mache chache w, m al lakay ou konnen w pa la. Kote w te ye? M pa t la. Oh, poukisa bri sa? M pa t la. Ou pa t la, men ki kote w te ye? M pa t la. M al lakay ou, grann ou di w pa la, kote w te ye? M pa t la. Kòman ou pa t la? Kote w t ale? M pa t la. Ou pa t la? M pa t la. Yo, ok, pa gen pwoblèm non. Sa grann ou di a e verite li ye. A wè. Dèfwa m al lakay ou anndan, w ap dòmi, lè m rantre ou pa la. Sa grann ou di a e verite li ye, pa manti l ap fè. Kòman m di w m pa t la? M pa t la. Ou pa t la, men ki kote w t ale? M pa t la. Pa konn kote w t ale, M pa t la. Ou pa t la? M pa t la. E yon mama ki depi maten, ban m rele l. M pa ka gon nèg m pa tande l depi maten, ban m rele l. Men ni, telefòn li sone san repons. Se pwoblèm sa m gen avè l la. Ban m retounen rele l ankò. Men ni, telefòn li sone san repons. Bon m fè yon vire devan m al gad kote m wè l, pase fò m kwaze avè l. M pa t la. M pa t la. M pa t la. Mache lakay. Mache poukisa? Mache lakay. Poukisa? Mache lakay. Mache lakay. Bianca. A tout vye fò la, mache lakay. M ta swete w pa mete pye w devan pòt mwen ankò. Mache lakay. Ah, chérie, kote m te ye? Mache lakay. Mache lakay a tout vye fò la, mache lakay. Mache. Bonjou, madanm Parole. Kòman w ye, konpè? Anfòm. Bianca pa la? Men konpè, kiyès ki ba w ladrès menm? Chèz madan Parole, m vin lakay madan Parole. M chita. Men non! Kiyès ki ba w ladrès? Ou pa ka vini m ba w pou chèz ou chita sou chèz mwen. M chita madan Parole. Chèz la e chèz madan Parole, m chita lakay ou m vini madan Parole. Bianca pa la silvouplè? Bianca! Tifi sa pa renmen lè l ap dòmi pou moun ap leve l non. Bianca! Sa se bagay k ap fè moun fèb konpè. Depi maten, m poko bwè kafe. M ta bwè kola byen glase la. Kola byen glase? Byen jele. Nan ki peyi? Pa gen gaz, pa gen kouran, ou ta bwè kola byen glase. Ki bò n pral jwenn li? Se vre, se vre, se vre. Ebyen se mèt cho m ap bwè l wi konpè. Jan l ye a m ap bwè l. Konpè, jèn yo kounye a pa konprann yo menm. Tout timoun yo lage nan bwè kleren. Tout ap fimen. E wè m gen Bianca la. M peye 200 goud chak ane lekòl pou li. 15 goud leson. Jou m ta konnen Bianca nan bwè kleren, m ap leve Bianca wotè tèt mwen frape l atè. Se pa pwoblèm jèn yo sèlman non, paran yo demisyone tou. Lontan m pa t ka antre lakay mwen avèk yon bagay. Fòk yo te konn kote m sot avè l. Men kounye a pa gen sa. Y ap kwense moun met moun. Epi paran kounye a o, depi w antre lakay ou yo swaf. Pa pale avè w non madan Pawòl. Koupe bon m di w byen, tande byen. Si l di m se parenn li k ba li l, pa gen pwoblèm. Men se si l ta di m, pa janm di m kote l jwenn li, li t ap jwenn avè m. Men, ban m di w, ou di gen paran, lè w vin lakay yo, yo ta ba w bagay. Ban m di w byen, konpè. Men vye grenn chèy mwen tou, si moun nan ap pale pou vye grenn chèy li, m pa wè sa s on pwoblèm. Èske sa s on pwoblèm li ye? M pa wè sa s on pwoblèm mwen menm. Ah, kòm ou t ap pale de kola byen glase a, mèt cho ap bwè l, m konnen ou p ap jwenn li glase non. Se sa konpè. Kenbe sa w achte kola. Se sa konpè. Wouy! Oh! Dekwa w t ap dòmi anndan an? Mezanmi! Ou kwè m pa t mete kadna nan pòt dèyè a? Mezanmi! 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 Senpleman tifi! Pa vin fè vagabon an sa avè m tande! Gad jan madan Pawòl frekan, kiyès ki vagabon an? M pa pale avè w non konpè. M ap pale ak pitit pitit mwen, m pa pale avè w. Oh! Grann m te kwè grann ou di w ap dòmi. M te wè twò chimè, chimè. Chimè pa chimè mwen m bezwen tande. Ah, ale m ap vini. Mezanmi oh, nan kisa m pran la? Damou kon lavi eklate la. Sa fè m sonje Divalye. Ay! Divalye! Ooh, Divalye. Ay! Divalye, Divalye, Divalye. Gran pati sa m gen pou fè. Zangoul! Se sa! Divalye, Divalye, Divalye. Bianca pa la silvouplè? Ka bwè kafe a fò bwè l. Madan Karòt, ou gen bèl pawòl wi.